Ok, jan m te di nou la, gen yon pakèt gran pakèt atis. Kounya la nou gen avèk nou atis pa nou an ki se Dora, ke anpil moun kapab wè ki jwe yon wòl ki ase enpòtan nan feyton Inosan. Gen anpil moun ki gendwa kòmsi pa renmen l pa rapò a wòl l ap jwe a, men epoutan li pa sa vre. Ann kite Dora li menm menm pou l prezante tèt li bay piblik la pou n fè yon ti pale piblik la de li menm. Dora, m fè plas la ba w. Bonswa Marc Sahoun. Bonswa Dora. M ap salye tout fanatik Inosan e Marc Sahoun Design. Mwen kontan patisipe avèk nou sou pwojè Inosan. San m pap bliye kiyès ki te envite m sou pwojè an ki se H. E m vrèman kontan paske l te envite m. An un mot, bon, anfèt m kontan. Pou m di kiyès mwen ye, mwen se Labranche Wislène. Mwen sòti Pòdepè. Men sa fè kèk ane ke m Pòtoprens. Ok Dora. Dora, kòm ou gentan entegre staff la, e kijan w te santi w menm lè w te premye vini sou sèn a yon seri de moun ke w pa t rekonèt, m ta kapab di w pa t, an gwo, mwen menm ki se pwodiktè a, ou pa t rekonèt mwen. Kòman w te santi ke lè w t ap bay premye pèfòmans ou devan kamera? À vrai dire, m te santi m enpe fistre. M p ap di timid paske m abitye patisipe deja nan bagay sa yo, nan koze sinema, men m te enpe fistre paske m te rankontre yon bann moun ke m pa t vrèman konn rekonèt. Nan pami nou, m te genyen sèlman nou de, de moun m rekonèt, se H epi Nandia. Bon, men apre tou, aprè m vin adapte m avèk fason nou, m panse ke m te vin vrèman byen pase sou sèn daprè sa nou di. Ok, e ki vizyon ke ou genyen pou rès karyè w? Kòman w ta renmen rès karyè w dewoule? Bon, kòm se te toujou rèv mwen pou m yon atis, nan nenpòt kisa, m te toujou di, swa nan yon bagay sinema oubyen, men m te plis aksantye sou chante, paske m te plis renmen lontan, men anfèt, pou avni mwen, m swete toujou moun mwen ye nan sinema, jiskaske m ap granmoun. M swete m toujou fè pwogrè e Inosan m swete m ale pi lwen ansanm avèk staff sa. Ok mèsi Dora, nou te kontan genyen w, ann fè plas avèk yon lòt atis. Dakò m te kontan avè w. Ok jan nou kapab wè l la fanatik yo, nou gen avè nou gwo potorik gason ki se John. John èske w ka fè yon ti pale piblik la de ou menm? Bon, pou m kòmanse, m ap di yon gran salitasyon avèk piblik lan. So, mwen renmen nou anpil e m kontan dèske nou swiv nou trè byen. But, non pa m se Dargens Leneus. Se youn nan moun k ap goumen anpil pou fanmi an rive lwen e pou siyati sa rive nan menm nivo ke Brandt, Maxène, tout sa yo rive. Bon, m pa konnen si toutfwa ou pa gen lòt kesyon toujou. Ok John. Kòm ou se yon moun, m ta kab di w se premye eksperyans ke w fè nan afè sinema. Kòman w te santi lòske ou ta pral devan kamera pou premye fwa? Bon, pou m byen di w Max Sound, m te santi m enpe strese baz. Paske m te toujou pè piblik. Sa m pè l anpil. Men, m te vin goumen pou m chanje, paske lè m te lekòl, m te toujou vle fò m nan komite, paske m te bezwen retire strès sa lakay mwen. Men, pou m byen di w baz, nan kòmansman an, m te mal alèz. Men, m vin santi m alèz lè m ap jwe ansanm avè nou, paske m vin abitye ansanm avè nou plis, e m wè ke nou se moun ki panse trè wo e n pa panse tankou bebe. Ok Dagens, kounya kesyon m pou ou, lòske ou te kòmanse abitye avèk moun yo, ou vini kounya la m kapab di ou fè pati de fanmi an. Kijan ou wè ke staff la ye, èske ou renmen jan staff la ap dewoule a? Bon, pou m byen di w, si gen yon lòt mo ki te ka plis favori ke renmen an, m te ka itilize l. Paske m wè nou chwazi yon bon liy e youn gen respè pou lòt, anfen. M pa wè sa m te ka di ankò apati de renmen. Ok, John, lòt kesyon ke m ap poze w kòm yon dènye kesyon, kisa menm ou ta renmen fè ak karyè w? Bon, an gwo, m ka di nan moman sa, karyè datis mwen, paske m pa t yon atis vrèman. Paske tout rèv mwen se pou m te devni yon gran mekanisyen e aprann jeni an elektwomekanik e jeni mekanik. Men domaj, peyi nou pa ofri nou, nou reziyen nou. Men kanmenm m pa di espwa a fini paske m ase jèn, a laj de 21 an, so gen anpil bagay m ka aprann. E m konnen ke m entèlijan. Pa gon Ayisyen ki pa entèlijan, chak gen kapasite pa yo. So, karyè m, anfen, m pako ka di men kòman m detèmine l, so, li gran, li anpil anpil. Ok John, nou te kontan avè w sou plato a, kounye a ann fè plas pou yon lòt atis. So, m te kontan avè w tou Max Sound Design. Ok, nou gen avèk nou la Faboo. Faboo nou konnen ki se yon aktris ki entegre feyton an, li nan sizyèm epizòd e m panse gen anpil moun k ap swiv li, anpil moun ki renmen l. Faboo nou fè plas avè w pou w prezante piblik la tèt ou. Ok, bonswa Max Sound Show e bonswa tout fanatik Inosan e fanatik Max Sound Show. Ok, pou m byen di nou, non pa m se Chérice Faby, non aktris mwen se Faboo, mwen gen 17 an, mwen soti Jakmèl, pou moman kounye a m ap viv Mèje de Sibè. Ok Faboo. Faboo m konnen menm jan avèk John ou entegre sinema pou yon premye fwa. Kounya la, m ta renmen w pataje avè m eksperyans sa, kijan w te santi w lè w te premye pase devan kamera? Ok, pou m byen di nou, lè m te premye vini nan staff la, mwen te vrèman strese, paske m pa t vrèman rekonèt pifò nan nou. So, sa m ap di nou ankò, se Max Sound Show ki te envite m nan pwojè a. Mwen te vrèman renmen pwojè a, e se sa k fè ke m te anvi patisipe ansanm avèk nou. Ok Faboo, kòm ou gentan nan pwojè a, ou gentan fè pati de staff la, nou di ke nou se yon fanmi. E kounya la, kòman ou kapab di ou wè staff la e kòman ou ye ladan? Èske menm jan w te ye okòmansman, èske ou toujou konsa? Oubyen pale nou de. Ok, pou m byen di w, kounya mwen vrèman alèz avèk nou, paske lè m bò kote nou, m santi m byen, paske m vin abitye ansanm avèk nou e m renmen fason nou. Men, lè m te fèk vini an vrèman vre, m pa t santi m alèz. Pou kounya, m love nou tout nèt. Ok Faboo, e kisa ke ou genyen an gwo kòm rèv, kòm vizyon pou staff la avèk pou tèt ou tou? Siksè, sante, avanse. Ok Faboo nou te kontan genyen w sou plato a la, n ap fè plas pou yon lòt atis. Ok mèsi. Bon, jan n ap gade sou plato a la, nou gen yon lòt gwo bout tonton atis ki se Edner G. Edner G, n ap kite w pou w prezante piblik la tèt ou. Bonswa Max Sound. Non pa m se Numa Ednerson, so non atis mwen se Edner G Lesage. Mwen, m se nèg Jeremi, so mwen leve Lizon. Mèsi. Ok Edner G. Edner G, m ta kapab di w, ou fenk entegre staff la. Kòman w te santi w lèske ou te premye parèt dèyè kamera nan feyton Inosan? Waw! So lè ke m te lè ke m antre nan gwoup Inosan an, se yon lòt bagay. So m te strese ke m te panse m pa t panse ke m te ka nan nivo sa m ye jodi a la. So lè ke m vin gade, so m vin gad medam yo, mesye yo, bon, m santi m vrèman alèz. Se tankou e lakay mwen ke m ye. Waw! Sèl sa ke m ap di, m renmen nou anpil. Ok Nedjy, ki plan ou menm, ki rèv ou genyen pou sinema? Waw! So m ta renmen pou timoun yo mete pozitif nan tèt yo ke depi ke nou ansanm n ap rive yon jou kanmenm. Menm si wout la long se vre, men kanmenm n ap rive. Ok Nedjy, nou te kontan genyen w sou plato a, nou pap kenbe w twòp pou nou kapab gentan fè tout atis yo pale. E Nedjy m te kontan genyen w sou plato a. Mwen menm tou mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, mezanmi, nou kapab wè m chita la, m chita bò kote yon gwo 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 chèf. KV, sa k pase menm? Pale avèk piblik la non. Ak Sound Show, ou konnen, fò stil poze, sa m di w la, monchè pa yon jwèt. Monchè, piblik mwen yo, m remèsye nou, m di nou mèsi anpil, e difèt ke n ap sipòte atis la, nou konnen, nou konnen l deja, bon KV pa yon jwèt. E m di nou mèsi dèske nou chwazi sipòte atis la menn antanke yon chèf menn, respè pou nou wi, G. Ok KV, èske w kapab fè yon ti prezantasyon de tèt ou pou di piblik la kiyès ou ye menm an reyalite? Bon! Max Ancho, kiyès mwen ye. Alò, mwen se KV, non atis la se KV. Kòm gen anpil moun pa t konnen bon non m, a yo di m se Dema Revenson. A vrè di, men bon, m pa gen anpil bagay pou m di, m still kanpe nan stil you know. Ok chèf la, nou kapab wè chèf la depi sou pa l li pral an mòd tòg. Chèf la, lè yo te di w, yo te rele w, yo te di w konsa ke pou w te patisipe sou yon feyton, feyton an t ap rele Inosan. Lè yo te fin rakonte w istwa, kòman w te wè l menm? Bon, monchè, m p ap ba w manti, men lè yo te di m bagay sa, m te fè tèt mwen anpil travay. Yo di m ke yo envite m sou yon pwojè ki rele Inosan. M di bon, m di si yo envite m sou yon pwojè ki rele Inosan, wòl ke m pou m jwe ladan l se chèf. A vre di m pa bezwen konnen si moun nan inosan ak li pa inosan, m jwe ni vide l atè plat, sa m di w la. Enben ok chèf KV, chèf KV kòm m konnen w gen anpil fanatik k ap swiv ou, anpil moun renmen w, chèf KV ki rèv ou menm ou genyen nan zafè sinema, ki sa w ta renmen devni? Bon, pou mwen menm, Depi tou piti mwen, e pa pandan m vin bò isi a, m te gentan atis deja. A vrè di, m te ret sat, m te gentan atis. A vrè di, pandan m vin bò isi a menm, m te toujou ap fè ti bagay, ti pyès teyat, bagay legliz, tout moun te vin renmen m bagay. A vrè di, yo te toujou di m monchè KV, sa w ap fè a menm se yon bèl bagay men yo ta renmen ke m rive pi lwen ke kote m ye a la. A vrè di men tout rèv mwen menm se pou mwen m rive pi lwen toujou bagay sa yo menm jan ou tande MK, strong, bagay, pi wo m pwale, sa m di w la. Enben ok, nou tande fanatik yo, nou tande sa chèf la gen nan tèt li, nan vi depase yon bann gran modèl ke nou tande. Enben chèf la nou pap kenbe w twòp, nou te kontan gen w sou plato a. Mèsi chèf mwen. Enben ok mèsi frè. Wè ou menm pap fizo non papa.